Hola zanmi YouTube, Facebook, WhatsApp, Instagram, sa k ap fèt? Ou sou paj Bency Prod la, si w ale sou Instagram, Bency Prod sou Instagram, Bency Prod sou Facebook, e Bency Prod sou YouTube, kote w pral gade yon lòt hit video ankò. M ap pwofite di w mèsi, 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 paske paj Bency Prod la pral rive sou 2000 moun la. M ap di w gade video, like video, epi pataje yo. Ou menm, a chak fwa ou pataje yon video, fè m konnen sa w ap gade nou soti nan nouvo video ki pral soti a, oubyen nan pwochen video ki pral soti a. Jodi a video nou pral prezante w la, se yon lòt hit bagay, se kòman ou kapab telechaje yon video sou Facebook san ke ou pa bezwen okenn aplikasyon. N ap prale rapid, n ap di w dirèkteman, n ap prale sou Facebook. Nou ale sou Facebook la. Lè nou rive sou Facebook, nou klike sou Facebook. Ban m chèche yon grenn video sou Facebook. Ban mwen, m ap fè ti poz video a pou m jwenn yon video sou. La nou jis jwenn yon lòt video epi n ap avanse. N ap di w, premye bagay pou fè pou telechaje yon video, sa ka rive anpil fwa ke w jwenn yon video sou Facebook ou bezwen telechaje l, ou pa kapab. Premye bagay pou fè pou telechaje yon video, w ap klike sou 3 ti pwen sa yo wè ki akote a la. Ou klike sou 3 ti pwen sa yo, lè w fin klike sou yo, w ale ou anrejistre video a. Kote premye a ki make anrejistre video. Ou soti sou video a, lè w fin anrejistre l, ou soti sou li, e ou ale nan 3 ba orizontal yo, ki se nan paramèt Facebook, ou ale yon kote ki pral make anrejistreman. Anrejistreman se kote ou anrejistre piblikasyon, video, foto ke yon moun fè, ke w bezwen regade l ankò, oubyen ou pa t gen tan pou gade l, ou bezwen regade l, oubyen ou bezwen telechaje l. La, kisa w fè? Ou klike sou anrejistreman. Lè w fin klike sou anrejistreman, ou ale nan 3 ti pwen video a, ou senpleman kopye lyen video a. Oubyen an espanyòl, copiar de enlace, oubyen copy the link an anglè, ou kopye lyen video a. Lè w fin kopye lyen video a, ou jis soti sou Facebook, ou soti sou Facebook nèt, ou fin kopye lyen, ou soti sou Facebook, ou ale sou ba de rechèch ou, oubyen sou sa ki n rele Google. Ou ale sou Google, ou ale sou Google, lè w rive sou Google, i gen yon paj Facebook fè ki rele fbdown.net. Wè Facebook video downloader.net. Lè w fin rive sou Facebook video downloader.net, kisa w fè? Ou ale, ou klike sou yon kote ki make Enter Facebook video. Ou klike sou li pandan 2 segonn. Ou klike sou li. Ou wè la l make pegar, paske telefòn mwen an espanyòl, men l ap make kole an fransè. Ou klike sou pegar. Jisteman, vin gen yon kòd ki monte sou kote a, sou espas blan oubyen sou ba de rechèch la, ou ale, ou klike sou download oubyen telechaje. Ou lè w klike sou download oubyen telechaje, li jis monte sou Facebook, li pran video a pou ou, ou wè men video ke m te anrejistre a. Li jis monte sou Facebook, li pran video a pou ou. Kounye a li di w download video in normal quality ou download video in HD quality. Mwen menm, pou m fè l pi rapid, m ap di an normal quality paske pou m boule mwens megabyte, paske l ap ban m prèske menm bagay la. Kounye a, m ap senpleman klike sou normal quality. Mwen klike sou normal quality. Lè m fin klike sou normal quality, video a kòmanse jwe. Sèl sa m fè, m ale, m klike sou 3 ti pwen nan video a pa anba. M ap frape video a pa anwo, epi m klike sou 3 ti pwen nan video a, epi m fè sa. M frape ekran, m klike sou 3 ti pwen nan video a, m ap wè kote ki make descargar oubyen telechaje oubyen download. M klike sou li. Ou wè la, l gentan make video a ap download. Si w gade anlè a la, anlè telefòn nan, w ap wè yon ti flèch k ap desann. Lè w fin wè ti flèch la ap desann, ban m montre w la, video a ap telechaje. Ou wè la. Ah, Blondine, ba moun lapè. Ou wè la, video a ap telechaje. Blondine ki t ap chante nan video a, se yon video Blondine. E respè madam, respè pou bèl ou, respè pou tout bagay. Ok. Lè n fin. telechaje videyo a. La m kite videyo m fin telechaje, lè m fin telechaje videyo a. Bon, m ap di w anrejistre oubyen abòne chanèl la pandan videyo a ap telechaje, abòne chanèl la, lè w fin abòne chanèl ou, e klike sou like, pataje videyo a, nou prèske rive a 2000 moun, nou gen yon plan 10 000 moun anvan 2019 la fini, nou prèske rive a 2000. Videyo a fin telechaje, wè la, videyo a fin telechaje, men videyo a la, si m vle, m ka klike sou li, w ap wè l louvri dirèkteman sou memwa telefòn mwen, wè sou espace de stockage telefòn mwen. Se yon videyo trè, trè fasil, se yon mwayen trè, trè fasil pou telechaje videyo sou Facebook, pou w kapab pran nenpòt videyo ke ou jwenn sou Facebook, ou bezwen anrejistre l, ou bezwen mete l sou memwa telefòn ou, ou telechaje l. Ebyen, pa bliye, moun ki t ap sèvi w la, se te Bency Prod, Bency Elistin ki la k ap sèvi w, e sou Instagram, n ap di w swiv nou sou Instagram sou Bency Prod, e n ap di w swiv nou sou Instagram sou Bency Prod, e sou Facebook Bency Prod, e sou YouTube, abòne chanèl la, pa neglije abòne l, pa neglije pataje videyo yo, w ap jwenn anpil bèl videyo. Pa egzanp, videyo pou w gade kòman ou kapab resevwa tout apèl mennaj ou, videyo pou ou kapab pirate nenpòt telefòn WhatsApp. Abòne chanèl la, w ap jwenn videyo sa yo la, epi tchao, gracias, a la prochaine, thank you.